Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl lan, paske lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy w ap gade videyo a chak fwa yon videyo poste sou. Frekan, se frekan ki nan mounda m. Mesye Mathias, sa w panse de deklarasyon prezidan an ki di pou Ayisyen k ap viv Sendomeng yo travèse avèk manchèt ak pikwa pou vin travay tè? Se pa sa li t ap di, li t ap di pou n travèse ak pye pa bal, 9 milimèt T65 pou n vin travay nan jaden bandi ki gen Pòtoprens. Se frekan m frekan, se frekan m ki nan mounda m. Ya, ou menm menm. Nou okouran ou pran plizyè kout kouto ou mouri. Wi m mouri menm jan ak Kòmdè Malòk, menm jan ak Detox, menm jan ak Sòvidòl. Se frekan m frekan, se frekan m ki nan mounda m. Yon kesyon, yon kesyon. Ale vit, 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 prese. Rimè yo fè konnen ke w gen 8 milyon goud boujwazi a nan men w. Men kaka, ou jwenn 3000 goud moncash la deja? Oh oh, mesye sa pa manke pa frekan. M ta di w wi. Se frekan m frekan, se frekan m ki nan mounda m. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a, e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl lan, paske lè w fè sa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy w ap gade videyo a chak fwa yon videyo poste sou.